Ay! Ay! Ap bezwen voye zago l nan machin sa lakay. Pwoblèm. Ok, ou mèt pale, kiyès? Gen youn ladan yo ki gen gwo vant. Nen l on ti jan gwo, li ouvè. Gwo vant? Nen ouvè, kiyès? M kwè li rele Papi G. Ah! M deja gen nimewo a, m konn kay misye, m konn kay misye. Oh, ou konn kay li? M deja, bon m di w m deja gen nimewo a. M byen kontan. Misye fè w mal, misye fè w mal oubyen? Non, li pa fè m mal non. Gon lòt ankò wi. On lòt ki gon ti bab, li gon chouk cheve nan tèt li. Ah! Ou wè sa, on ti bo. Ou konn machin nan bay gaz toujou. Ou se ou konn machin nan bay gaz menm. Bay tenten sa m rayi avè w la. Non, sa l gen, sa l gen la? Non, lage m, non. Sa l gen la? Non, non. Vini, vini, pou vini, ann al chita pou m ka ekskize w. Ann al, non. Ann al chita pou m ka ekskize w. M pa renmen sa w fè m nan. Timoun nou ye men, nou pa ka jwenn yon dyaspora la ta ba kòb. M ap jere tout bagay men. Prepare w baz. Nou an misyon. Ban m nimewo a non. Chèche mezi pye w, ok? Èske w pa konn mezi pye w? Gade m byen pou w wè. Nèg ap rele w. Ki nèg k ap rele m nan? Shit man. Poukisa l pa pran apèl la? Hein? Baz mèsi anpil. Ou mèt desann, ou mèt ban m machin mwen, m ap kondwi machin mwen baz. Hey, pa fè m sa la. Fè sa mwen konsa w pa ka fè. M di w non deja la touche pa fin bay. Fanm tankou m pou Papi G ban m poto. Woy! Lajan kay ou a prè deja ou menm? Sa pa mal. Fòk mwen, menm lè m gen rezon, m pa ka dòmi lakay. Ey, talè, sa w ap manyen la? Cheri, pou m byen di w. Sa yn machin nèg mwen. Fout pye w atè madanm. Sa, m pa wè non make sou li, madanm. Cheri, desann. Ey, madanm, pa manyen m. Pa fè m. Ou pa mete pye w atè machin nan. Ey, men ban m kalòt. Cheri, men ban m kalòt. Gade w limen, oh. Men. Anmède w. M anmède w pou talè a. Oh. Akrena. Ou mwen kraze l. Anhan. Wa ou menm m ap jwenn avè w. Tonnè boule m m ap jwenn avè w. Oh, rete. E mwen ki te fè sa? Vòlè chat, mimi. Ok. Ok. Ey, ban m yon bèl ti blak ak anba. Kòman nou ye ankò? Bon, ou toujou gon zen, ou tou mal, ou mal pase yon fanm, wi. Chak ou vin nan gon zen. Chak ou vin nan gon zen. Eh? Kwè m te sou voye nas mwen sou li. Kè sa? Estela? Sa k pase? Rive sou li? Ou pa ka rive sou li? Fò mete m an valè. Kòman pou mete w an valè a? Ebyen, ou konnen kijan bagay la ye deja. M wè moun nan. Kòman w gen linèt? Kounya m wè sa. Kòman w gen linèt? Ou wè m t al rebay fè linèt la. Ou konnen depi m kraze. M bay fè vè a. Ou wè l fè m byen? Yo byen. Touye medam yo avè l nèt. Ou konnen yo renmen ti linèt. E mwen. Figi w pèch. M ap gran pitit. M anndan m pa twò sòti. Jou sa ou pap gen plit non, m di w sa. On machin m bezwen la. M pral fè in driver. M ap fè kòb m ap lote fanm. Ban m fè resèt pou ou. Ou peye a 3 pousan byen toujou, nan devwa. 3 pousan. On fini w ap fini non. Lendi pou m fini pou m bay li. Ou pa di m anyen non men pou ti plak la. M vrèman enterese. Mache kite m reponn. Lè w t ap koute la ou pa t wè l, ou pa t wè l ap chita anba. M wè l ap chita anba. Ou wè l ap chita anba? Ou wè l chita anba, e pa ou wè l ap chita, ou wè l chita anba. E bèl chita anba sa l t ap regle. Ou louvri soulye, pa wè bri pou w ap di. M gentan fè enpak la sou li, dayè m pase monte m byen fre, bagay sa yo, figi m fen. Enpak sa ye la. M gentan fè enpak la sou li. Desann anba l al avè l. Lè w pase desann anba l al avè l. M pa fè bagay sa ankò. Rele l monte la. Ou sonje dènye sa m te fè pou w? Ou sonje dènye sa m te fè pou ou a? Kijan l te pase? Kijan l te pase? M pa fè bagay sa ankò, m di w mwen menm. Li vin lakay la. M byen resevwa l, m fè manje ba li. Ou fè womans. Li fin manje. Aprè sa l fè m konprann li gen règ li. Ou konn sa? Mwen touye m t ap touye l anndan an. Ki sa l di l genyen? Li gen règ li. Li ka gen règ li, sa w te bezwen ankò? Yè j pete je men m ap di l pa t gen anyen. Sa k di l pa t gen anyen? Ou pa t mande l wè? M pa t mande l wè. E Dominiken menm ka manje poul la tout san l. Oh, m. Jan l pase mizè nan lanmou. Jan l pase mizè nan lanmou a. Li te dwe marye, franchman. Men mwen ti renmen l pa renmen fè non. Nan ti, nan ti. Ya non. Yo, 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 sa k cho? Yo, vin chache men, vin chache men. M bò 7 plis 3 la. Pa sa, prete, prete machin ou menm. On jè m pral dèyè deyò a la. Bò 7 plis 3. Men kaka. Ou vin ou manje afè m. Ou mande m prete kas. M ap vini menm. Ou mande fè spaghetti. Shit man. Vye chèz mwen w chita sou li an kali mouch pou kraze l. Men kounye a w mande m prete vwati pou kisa? Li nan fè kaka l nan lari a, lòt la, lòt la kite l. Chèz lan kite l la. Lan touch anlè a la bò, bò 7 plis 3, m ap tounen talè. Bon ale non. E fè spaghetti a menn, oubyen rele fò l, rele, rele Divina avèk yon pika pou yo. W ap peye l? Ooh, gade kaka mesye. Se pa 25 pèsòn nan chè ban mwen. E li menm. Flanko deyò. E m kite l Ale, ale nan sa w regle a. M ale, n ap wè talè. Bòn jounen. Tifi a mete mwen zo. Mezanmi papa mwen gade sa ou fè mwen. Ou pa renmen machin nwa? Ok bro, bro, bro. Yo, manzè fou men. Wè lè m rele w la baz, m kanpe bò 7 plis 3. Lè w potko vini an men, manzè ap tire wòch men. Pawòl la fou men. Yo, m pa mande Bondye m janm kwaze a fanm sa ankò. Wè m te gentan pran nimewo l m emisyon pou li men m pa. Tout ti abitye m pa frekante manzè ankò baz. Yeah. Men e pa sa pa fanm sa k ap pran gwo fo nan Sendomeng. Non, m pa fè erè sa ankò baz. Mwen bay dosye a vag men. Mwen dosye a twòp, mwen ba l vag. Non men m pa fè erè sa menm baz. Se pa abitye mwen pral fout kò l nan fanm sa. Menm si, menm Samantha m abitye ap frekante baz. Non Samantha li gwo jalouzi. M ka wè w damou men. Yo, ti manzè rale perik la nan tèt lòt la menn. Shit. Ah monchè, twòp bagay. Fò w vini anlè l te tan menn. Kay kiyès ou te ye la menm? A Vanessa m te ye. A machin Vanessa. Ok, ok. Monchè m gen yon djòb la m pral jwenn la menm. Yon ti djòb a tan plen. Ok, la bon menn. Yeah man, men ah. Manke w wè kòmsi wè lè w nan lari a, lè kòmsi m nan lari a m sou vibe mwen. Sa ka rive la pandan m nan lari a m jwenn yon ti manman atè a la. M pa konn si w konprann non. Yeah. Yon ti manman la epi m chwazi m fè lè ansanm avè l. Men lè kòmsi se yon patwon w genyen vre. Aprè 11 è di swa w nan kabann ou frè. Epi misye rele w. El di w vini bagay sa yo li bezwen w. So, li pa bon men. Yeah, m konprann. Chè, ou va vin debloke m la menn de kaka. Mwen ta fou wi menn, ti gen wòch wi. Gèt. Yo, ou pat la menn, ou pa kwè m menn. Non, manzè banm aspè yon chen anraje. Nou pa pale m de ti fanm sa menn. Ay depi lè G te Ayiti menn. Yo, fenomèn baz. Ben men e pou misye degaje l menn, pou l wè jan l ka redrese la ba. Yo. Kounye a sa w ap fè la menm? Mèsi anpil wi Kiki man. Ah lage m la monchè, m pral rive. M rive kot Dji a monchè. Ben pa gen cho non. M pral okipe djòb mwen baz. M pral kot Vanessa man. M pral wè si l ap fè manje pou l bay m grangou man. Thank you papa. Pa gen cho non bro. Ban m di w, konsènan djòb la m t ap pale w la menm, e de chofè ap bezwen. Sa monchè pa gen feeling avè m. Misye benyen de chofè. Youn. Ban m al asire djòb sa avan. Si sa pa tonbe, si sa pa. Ah non monchè, l ap yo, bagay enteresan. Non, sèlman dega w jwenn yon chemiz menm. Misye renmen lari a wi baz. Olye ke m ap chofè fiks la menn, nou ti jan raz wi baz. Ou pa ka fè vini nan lari a. Ou nan lari a, w ap pede pran kontravansyon, ou pran kontravansyon. Yo, m pral jere djòb la, G. Si sa mal pase, m ap tcheke w. One love. Yeah. Latouch menm ti. Ah, ki la, ki Latouch sa misye ap pale m nan la? Sa vle di ou pa konn Latouch menm. Latouch se zanmi Papi Dje papa. Pa konn Latouch papa. Kite misye antre papa. Ti mawozo. FIFA k nan tèt li. Blo. Papi Dji anndan. Papi Dji! Latouch vin kote w menm. Sa misye vin fè la? Mafya. Yo, a ki la kolòn? Yo. Yo, konba la te fini menm. Sa k pase menm? Kòman w fè vin la menm? Ou pran moto? Monchè, m tou pran yon taksi deyò la baz. Yo lò, a yon kolòn mwen m rele m di taksi. Nèg yo, nèg yo mafya. Yo, lè m tèks ou a, m panse ou pa gen mesaj la. Kòman w te vin kolòn manmzèl la menm? Bro, m pake, m ap tann ou. Epi m wè manzè ap pase, m di, men ni. E se nèg sa yo toujou ki de seri bagay y ap pale mesye. Sa n gen la mesye? Kounya la, kounya, kounya la, lè m desann la kounya la, mwen e pran pòz m pran pòz m pa wè w. M file desann wi. Mwen m pa panse ke tou e sa m t ap desann. M pa panse sa. Yo, sa k nan tèt manzè la menm? Bagay sa se sa tèlman ou pa ti fim non menn. Sa gen men, sa vle di n ap pale la mesye. E kòmsi, e kòmsi e chinwa nèg yo ap pale nou pa ka konprann anyen. M pa di yo wè m ap poze yo kesyon okipe m kite nèg yo. Yo, wè lè m tèks ou a m di shit, Epi sa pi rèd la pa jwenn mesaj sa. Lè m fè konesans avèk manmzèl li nan machin, manzèl pa sonje si se mwen non. W ap byen pase la. 2 zan de sela monchè, bese volim bagay sa. 2 zan de sela manzè p ap sonje bagay sa non. Kyèt, misye, misye, m sezi ba. Sa vle di e chinwa n ap pale la, mwen a misye nou pa gen dwa pou nou konprann. Yo, esplike misye pa Baz, mwen se yon demwazèl frè m. Pa bay bwè la. Se yon demwazèl epòk lè m te rete Alameda. M rankontre manmzèl, men epòk nèg pa t sou anyen. Menm rad nèg pa t ka met sou yo. Pa gen yon bwè la pa di. W ap jwenn bagay nan frijidè a, epòk nèg pa t sou anyen. Manmzèl te tèlman imilye m baz. Manmzèl voye dlo sou mwen, voye pipi sou mwen baz. Manzè pa t, manzè pa t, manzè pa t, manzè pa t vle avè m baz. Manzè imilye m baz. Manzè al renmen yon ti jòkma, poutèt ti jòkma gen yon ti machin. Kounye a pandan m al nan sèt plis 3 a la, e Latouch wè manmzèl. Kounye a mwen m t anlè avèk yon ti fanm. Kounye a Latouch gentan ban m yon tèks. Kounye a m pran, kounye a m pran pòz pèp lan, m pran pòz Latouch se chofè m. Nou fò mesye. Nou pa mesye. Sa yo mature. Nèg yo serye mesye. Bro, misye vin kote misye di m ki plan menn. Nou te planifye sa byen lontan, m di misye nenpòt okazyon baz. Depi m jwenn manzè baton. Ti mennaj misye a tou, m toujou jwe wòl chofè, ou konprann? Jis pou m ka kenbe respè la Ritchie. On blòdè reson. Lòt ti fanm nan e nèg a prestans la, n ap ba l prestans. Vakabon! Ap pran nan fo prestans. Yo k pou pè. Ritchie, men plan baz. N ap fin avè l. E nèg yo tounen enjenyè mesye. Tèlman nèg yo gen plan mesye. Slogan mawozo a kote l soti daprè ou menm? Nan bouch medam yo. Nan bouch medam yo? Slogan ti blòdè a kote l soti? Nan bouch mesye yo monchè. Depi w jere yon patnè blòdè l. Men Samantha ki t ap rele m la li menm. Ou pa pran apèl li. M kite lòt pati fache la. Nèg sa yo k ap byen pase. Nèg sa yo menm wè menm sa menm m pa ka kenbe la. Kounya la sa m pral fè la m pral kòmanse rele manmzèl. Men sa w ap fè. E kòb sòl la m ap touche a Papi G. Ou wè m papa m ap nan kaka. Kòb sòl la m ap mete l nan men w pa fè tenten non papa. Mete l li. M ap mete w kòb la. Plis frechè. Frechè. Gadon pawòl mesye. Se mwen Papi G m tou sove. Yo la fè cho baz. Tèlman a ki m pa wè sa fè watye ou tou men lè misye Sa ou twò mature baz. W ap chache nan pòch ou. Al pa la, al pa la. Ba on goumèt an lò m gen. M ap prete w goumèt la baz. M ap prete w tout bon tou free. So, m ap ba w kòb sòl la baz. W ap rive tout full aparans, on sèl lage l ye baz. San kontwòl. Ok men. Pase men, epi papa ou konnen kòman ye. Jòf la m p ap negosye l non papa. Messi, Messi, Messi k ap tchwe moun wi. Depi la m ap pran tou. Mesye, bagay sa m pa t dwe di devan nèg sa yo la non men. Oh, gad jan misye frekan mesye. Sa w ap pale la nou pa ka tande la. Misye pran nou. Poukisa misye pran nou la? Pa vle di lontan lè n t ap jwe game sa, nèg sa yo potko menm. Nèg sa yo, nèg yo nan deyò. E poutan m ka bat nou tout la la. Enben ok, ou poze. M bezwen avè w sou yon sijè wi. Sa depan. Sa l ye la? Lè w di sa depan, sa m mèt di w li oubyen m pa bezwen di w li? Pale, m ap tande w. Ou sonje ti gason m konn pale w de li a? Wi, sa l ye? Se pa li non k genyen, se mwen k vle reponn li. Vle reponn li. Ou vle reponn li? Ya. M pa. Ou vle reponn li? Wi. Ebyen, ou gen grenn pase mwen non. Jan matant mwen pyafe byen nan kay sa ou vle reponn li? Kòman m gen grenn pase melon? E pa grenn melon non m di w. M santi m gen santiman ase pou li, m deside reponn li. Annie pa di m devman, sa l ap fè? Sa l fè pou li? Si w wè m deside, avan tou, si w wè m deside pale avè w, se paske m pa wè nan ou matant mwen. Kite sa matant mwen ap di yo de kote pou w ban m reyèlman sa ou menm panse. Mwen menm se pa mwen menm. Ou menm w ap avèg ou renmen m renmen byen w mwen. Se sa k fè m mande w sa l ap fè, ki sa l fè pou w viv nan Sendomeng sa a? Pou m byen di w, li s on chofè. Sa l ap fè? Li s on chofè. Li s on chofè. Epi ki mal ki genyen si moun ap ganye lavi l desamman? Wi, kounya la kòman w pral fè danse dans sa a avèk matant ou? Kòman m pral fè danse dans sa a matant mwen? Mari matant mwen an pi bon ke chofè li menm. Ok, pale m aprè chofè a. Kot manman l ye? Kot papa l? Pa di m yo Ayiti non, yo lòt bò? Ou menm kot manman papa w ye? E pa Ayiti yo ye? Ede m vle ede w wi, men pou m ede w fò m konprann byen. An, m ap pale avè w pou byen monte w ap monte sou mwen, ou pa t bezwen menm vin mande konsèy si e konsa w kanpe, ou ka fè afè w pou kont ou. Antouka mwen, m renmen m deside bay chans. Se tout fason m te konn vin pale avè w se te yon movèz ide. Ti pitit vini tande, vini pou m esplike w, sèl mwen menm ki konn kòman w ka jere matant ou nan kay sa wi. Sèl mwen menm, de tout fason, kòm ou pale avèl bon, pote l ban mwen pou m gade, pou m eseye pale avè l, pou m gad kòm ki jan l panse. Yo, bro, jan m di w la menn, pou n fin a story sa baz. Men sa m pral fè, m pral rele manmzèl la, m planifye, epi tou m ap ba w tout dat yo ap nan men w monchè. Ban m dat la. Mwen menm sa m ap fè, m ap gentan jwenn goumèt la m di w la, kòb sòl la prè, m ap annik ba ou l, ou konprann? Epi pa fè flay papa, wè jòf la papa? Ban m lè tout bagay beng beng pou m nan fenèt la baz. Manzè gentan viktim monchè, manzè gentan wè machin, manzè wè tout bagay. Pa jwe non papa. Sa bèl. E moman zorat nou deja pase. Mesye, apre sa banm fon kou tande baz. Yo, mwen banm kite nou la mesye. Mwen tou fini. M al lage kò a mwen menm. Mesye, enjoy. M pa vin jwe baz, mwen tou fin jwe la. Bay kreten an Men sa bann t ap rele m toujou. Ah, ou pat ki pa lakay li te rele men. Cheri rele m rele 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 m aprè. Lè kòlè w la bese wa rele m. M eksplike w yon bagay m di w moun nan pa anyen mwen wap. Lè kòlè w la bese wa rele m. Se yo di nou non mesye. Bon bagay sa jwe set up sa moun baz. Pa jwe pa jwe bagay sa lontan. Se yo di nou non mesye. Ahan e konsa enben ok cheri pral vin avèw. Alo Yow Aha prepare w M gen deal pou ou Uhmm Prepare w baz Nou an misyon.